E se konsa sitiyasyon an ap devlope nan ministè de la jistis nan moman ke n ap pale avè w la. Te gen anpil machin ke ki te gare nan lakou a, yo boule. Men il ressort ke gèlè se machin ke ki te an pàn ke yo te ye, yo boule. Ebyen se konsa ke ponpye ap fè le nesesè pou yo wè ke si yo a etenn dife a a zewo. Nou kapab di gen machin, anba machin yo, lafimen toujou ap sòti, men ponpye ap fè le nesesè pou l wè ke si la rezoud sa. E n ap rete sou plas an ka devolisyon pou n kapab enfòme nou. Di ke se nou menm lakou vwazen an ki bay dife nan ministè la. Paske nou gade la, lè nou tout nou la, nou wè ke dife ap pran. Okontrè, ponpye vini, yon premye kamyon ponpye vini, yo pa gen dlo. Yon dezyèm vini, yo pa gen dlo. Se tout moun nèt nan lakou a ki kolabore, ki met ansanm, ki pran dlo, ki al tiye l nan ministè la. Nou pa ka se nou menm ki pote kòd kase a. Se kiyès ki pote akizasyon sa a? Se sekirite ministè jistis yo ki di ke se nou menm nan lakou a ki bay dlo, ki bay dife a. M tande yo t ap pale de yon pwopàn ki ta eklate. Non, nou pa ka, nou pa konnen kisa ki mete dife a. Men sèlman, nou wè ke ministè la pran dife epitou nou menm nou pote kolaborasyon nou. Se tou senpleman sa. Sa vle di ou demanti akizasyon ke yo pote kontre nou menm antanke vwazinaj. Wi, paske nou menm nou verifye l tou, nou wè sa. Nou verifye l, nou wè ke pa gen pyès kote ke flam soti de lakou a. Ou verifye enfòmasyon yo di ke se fimen yo t ap fimen, sigarèt dèyè? Mwen pa verifye, mwen pa konnen kisa k alabaz dife a, men sèlman nou konnen ke dife a li pa soti nan lakou ke yo pote akizasyon ke se nou menm ki bay li. Okontrè, se nou menm ki t ap viktim avan. Èske nou pa panse sa? Ke leta ayisyen lè y ap fè travay yo, yo fè l byen. Ke sa y ap fè a, yo fè l byen. Ou imajine w 2 kamyon ponpye vini, yo pa rive fè l, se meri Dèlma ki vin sipòte nou la ki fè nou pa pran avèk kolaborasyon moun nan zòn yo? Èske nou konprann sa? Kounye a jounen jodi a la, m pa konnen pou yon rezon ou yon lòt, yo dèyè kòmsi pou yo akize nou menm ki la, ki vwazen yo, pou yo di se nou menm ki pote dife a. Hein? Mèsi. Dakò. E jan ke nou remake la, te gen yon vwazinaj, nou kapab di, e ke ki sou kote ministè de la jistis, gon mi ke ki separe, ta sanble yo ta pote akizasyon kontre yo menm ke dife a sòti nan lakou a, ke se pa nan ministè de la jistis ke dife a sòti, ke te gen yon temwen, nou kapab di yon vwazinay, ke ki demanti akizasyon sa. Ebyen nou toujou la nan ministè de la jistis, an ka devolisyon pou nou kapab enfòme nou.